Depi w fè konsa, ou wè tout bagay. Aksepte. Ak la. Poze la. Yo, men jodi a, m ap pran yon ti lè nou pou n pale yon bagay trè serye ankò la. Monchè, antanke atis, men, nou wè peyi a yon peyi men kòmsi ki gon pil dezòd ladan l, m pa konprann. So, m ap poze yon bagay. Imajine w peyi a te lòk. Wi. A wi? Yo te met yon ti bagay sou gaz la, moun yo lan wi. Yo retire l. Kounye a, m a met chabon vann sa mwen. Li tou mete avè nimewo a, menm nimewo a. E yo te konn bay 3 dlo pou dola. Kounye a, yo bay 2 pandan peyi a lòk, li toujou te menm jan. Yo te konn achte 7 Up 30 goud. Kounye a, l monte a 40 goud. 40 goud. Tankou a voye m al achte yon krèp sale nan Epidò, menn. Se Epidò Petyonvil. Monchè, yon bagay m te konn peye 140 goud. 140. Kounye a, l pase a 205 goud menm. Poukisa sa ye? Paske te gen peyi a te lòk. Wè, peyi a te lòk. Kounye a, men peyi a, kounye a, l delòk kounye a. Sa vle di se pou moutre w se abi sèlman moun yo ap fè nou. Ou wè sa m di w la? Imajine w, yon bokit dlo m te konn achte l 1 dola, 5 goud. Kounye a la li rete a, li te a 10 goud pandan peyi a lòk lan. Kounye a peyi a delòk, li kounye a men li toujou rete a menm a 10 goud lan. Mezanmi, yon mamit chabou te vann 100 goud. M te ka konprann peyi a lòk, pa gen machin ki antre, nou vann li a yon pri, nou vann li a yon pri paske lè l ret nan men nou an li pa bon, se sa. Men tou, abi n ap fè lòt yo tou, li p ap bon pou nou. Paske Bondye li menm l ap gade nou. Ou bezwen pou w beni. Si w bezwen beni, vann li a pri ou dwe vann li. Mezanmi, pèp la ap soufri. Nou menm ankò n ap sakaje tèt nou. Sa w wè, hein? Yo pa pou sa. Men yon sèl bagay m ap di, ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, Maxime se Ayisyen. Se nou tout ki pou met tèt ansanm pou n kolabore, pou n sove Ayiti nan sa l ye a. Si mwen menm, antanke anplwaye k ap travay, m ap chache lavi, poutan sa m ap rejwenn nan men m nan pou m ede fanmi m nan, li pa ka ede m viv. Ou pa kapab. E bon, e sa k p ap fè anyen menm yo menm? Sa k p ap fè anyen yo? Enben, ou wè peyi sa a, l ap toujou ret jan l ye a menm, toutan n pa pran konsyans. Si nou pa pran konsyans. Ou menm ki gon ti boutik lakay ou, ou ka vann yon bagay 5 goud, pa neglije vann li 5 goud. Pa okipe lòt yo k ap vann li 10 goud pandan ou menm ou konnen ou ka vann li 5 goud. Vann li a pri ou dwe vann li. Lè sa a, w ap ede anpil lòt moun ki nan mizè. Oke? Maxime, ou sa pase Maxime? Ou wè pwoblèm peyi sa a? Si n kenbe konsa, n ap fè tout deba sa yo. N ap dekouraje. N ap dekouraje, monchè. Monchè, n al travay, n al gade pou n wè sa n ka fè pou demen. Ok.